te gen zèl, tankou yon zwazo, m t ap vole. Antouka, antouka, bebe, moun yo sezi, wi. Yo sezi? Poukisa? Ah, yo pa t konnen si w pale kreyòl. Yo pa konnen si w pale kreyòl. Yo pa konnen mwen genyen yon bon pwòf? M se yon bon pwòf, se vre, men fanmi m ede w, yo pale avè w, epi m pale kreyòl avè w tou, se vre. An pasan, ban m poze nou yon kesyon. Èske nou vle madanm mwen pale nan telefòn avèk yon moun fanmi m? Like, èske nou vle tande l k ap pale nòmal, san se pa mwen ki ap pale avè l, pou l ap pale avèk moun? Like, are you down to have a phone call with one of my family members? Yeah. Yeah? Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? Ben, ok. Donk, si nou vle wè sa, di nou sa nan kòmantè a, epi n ap fè aranjman yo. N ap rele yo, nou p ap menm fè yo konnen. Oh, yo ka wè videyo a. Men antouka, n ap rele yo san yo pa konnen, epi n ap fè madanm mwen pale avè yo an kreyòl sèlman, pou nou ka wè si li pale kreyòl nòmal. Ok? N ap fè sa. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok? Antouka, madanm nan pale kreyòl. Mèsi dèske n gade. Nou gen pou n fè apèl la, ok? N ale. N ale.